Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Lè m ap lapriyè, djab panike. Ay, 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 djab panike. Lè de men m anlè, djab panike. Ay, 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 djab panike. Lè m ape louwe, djab panike. Ay, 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 djab panike. Kot Jezi kanpe, djab panike. Ay, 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 djab panike. Lè de men m anlè, djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Wi. Leve. Priye Jezi mete deyò nan sa w ye a. Rele Jezi o. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Bonjou ap chache l pap wè l. Papa Bondye. De men anlè epi vire kò nan kay la. Vire, vire, vire. Pwoblèm ou an pa la pou lontan, mèt fè kè w kontan. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Pwoblèm ki nan lavi m nan pa la pou lontan. Mwen kanpe sou Egzòd 14, paske solisyon m nan nan men Letènèl. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Pwoblèm ki nan lavi m nan pa la pou lontan. Mwen kanpe Ou gen pou chache pwoblèm nan pa wè l non. Au nom de Jésus. Bonswa, bonswa les auditeurs, les auditrices. Bondye beni w. Se emisyon Ann chèche Bondye ki antre lakay ou ankò yon pwochèn fwa. M ap salye tout moun Brooklyn, tout moun New Jersey. Gloire à Dieu. M ap salye moun Florida, m ap salye moun Brezil, m ap salye moun Miami, Bondye beni w. Gloire à Dieu. Moun Chili, Bondye beni w. Moun New Jersey, moun New York, Bondye beni w. Se emisyon pa w la, Ann chèche Bondye ki antre lakay ou ankò pou pwochèn fwa. Gloire à Dieu. Solisyon nan nan men Letènèl. Mwen kanpe sou Egzòd 14, paske solisyon nan nan men Letènèl. Mwen kanpe sou Egzòd 14, paske solisyon nan nan men Letènèl. Al demare m kote m mare. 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 Al dekloure m kote m kloure. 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 Antre nan batay la pou mwen. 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 Jezi de Nazarèt. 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 Ba yo repons lan pou mwen. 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 Antre kote m pa ka antre. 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 Rive kote m pa ka rive. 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 Jezi kote w pa ka ale. Di Jezi al pale pou w, al kanpe pou ou. Bay repons lan. Jezi de Nazarèt, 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 Jezi de Nazarèt. An nou di debloke m Senyè! Kite mele w dyab la pa vle w beni bon ou menm wap beni kanmenm. Beni w, Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye kouvri w anba zèl de gras li, Bondye beni w. Kite mele w dyab la vle fè w konprann bagay yo lòt jan. Fò maladi sa kite w, fò maladi sa ale, fò l sòti sou ou. Fò w fon pitit, amèn. Fò w gen pitit, manman. Mwen di mwen di w o non de Jezi fò w gen pitit. Ki mele m sa, sa pa gate. Pa pou Satan. Oh, Bondye Maestro du chef. Avèk san li, mwen koute chè. Kite Bondye beni. Ba Satan fache, lè l wè m pa pou li. Kite Bondye beni w, wi. Li te vle wè. Bò kote ye, san devèse. Kite mele w dyab la pa vle wè. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Jezi pou mwen. Dyab la kanpe l fache l boude nan kòlè, lè l tande m pa pou li ankò. Li te vle wè m kanpe, mwen te asiste. Gloire à Dieu. Jezi pou mwen. Li kanpe lwen. Li kanpe lwen. La fè m pi mal, ofri m lajan. Mwen menm, mwen konn Bondye m ap beni. Mwen konn Bondye m ap beni mwen menm. Oh. Li fè m konprann mwen nan erè. Mwen nan erè. Li di plezi lachè, oh, plezi lachè, e li pi vanse. Satan fache, lè l tande fè Gloire à Dieu, au plus haut des cieux, Bondye beni. Bò kote l ye, san devèse, kè mwen peye. Jezi pou mwen. Dyab la kanpe l fache l boude nan kòlè, lè l tande pa pou li ankò. Li te vle fè m kanpe m rete asiste sa. Yo rele mwen pa vle l ankò. Amèn. Jezi. Jezi pou mwen. Gloire à Dieu. M ap mande sè Misila, mete w prè. Gloire à Dieu. Sè Misila, mete w prè, nou pral pran w. Pou kapab fè priyè de kòmansman pou nou. Bondye beni w. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Satan fache, lè l wè m pa pou li. Li te vle wè m bò kote l ye. M pa ka fè maji ankò. M pa ka nan peristil ankò. M pa ka nan fè dans ankò. Kote w ye, ou pa ka fè bak. Nan non Jezi. Kote Jezi mete m la, m pa tounen dèyè. Kote Jezi rive avè w la, ou pa ka fè bak. Jezi pou mwen, m di. Jezi pou nou vre, mesye. Li pou nou vre, wi. Jezi pou ou, pou ou nèt. Gloire à Dieu. Dyab la fache, dyab la kanpe l fache, pou de nan kòlè, lè l tande pa pou li. Gloire à Dieu. Li te vle wè m kanpe, rete, asiste zak la fè. San Jezi te vèse dèt mwen yo peye. San Jezi vèse, nou pa dwe Satan anyen. Gloire à Dieu. Jezi pou mwen. Ay, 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 dyab la fache, dyab la fache. E la kòlè, lè l tande pa pou li ankò. Fè m kanpe, rete, asiste, sa k la fè. Gloire à Dieu. Bondye beni w. Yo peye, mwen pa dwe l ankò. Nou pral priye pou nou kòmanse, sè Misila. Èske w prè, sè Misila? Gloire à Dieu. Servante de Dieu, èske w prè? Gloire à Dieu. Vive l'évangile! Vive l'évangile! Toutan m ap viv, ban m Jezi. Ban m Jezi, ban m Jezi, ban m Jezi. Ban m Jezi. Toutan m ap viv, ban m Kris. Gloire à Dieu. Ban m Kris, ban m Kris. Toutan m ap viv, ban m Kris avi. Alelouya, glwa. Gade dyab la, Ban m Jezi. Gade dyab la, Ban m Jezi. Toutan m ap viv, ban m Jezi. Gloire à Dieu. Gade dyab, ay, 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 hey. Gade. Tonbe dyab. Gloire à Dieu. Gade dyab la, gade. Gade dyab la, gade. Gade. Ou p ap ka fè m anyen. Gade dyab la, gade. Gloire à Dieu. Gade dyab la, gade. Gloire à Dieu. Gade. Li p ap ka fè m anyen. Gade dyab la, gade. Alelouya, glwa. Gade dyab la, gade. Gade dyab la, gade w. Men l p ap ka fè w anyen. Gloire à Dieu. Mare baka, mare baka. Gloire à Dieu. Mare baka nan lès. Mare baka nan lwès. Gloire à Dieu. Mare baka nan sid. Amen. Gloire à Dieu. Oh Lord. Mare baka nan lès. Mare baka nan lwès. Mare baka nan sid. Tonbe dyab. Gloire à Dieu. Si w wè sa konsa, epi w pa ka date. Si w wè sa konsa, epi w pa ka date. Si w wè, kite Bondye beni w, wi, m di w gen yon tanpèt pou ou gade. Si w wè sa konsa. Mare baka nan lès, mare baka nan lwès, mare baka nan sid. Gloire à Dieu. Sèl Jezi ki ka fè sa. Hey! Poze Jezi kesyon, tande. Pa poze sè Sara kesyon. Poze Jezi kesyon. Gloire à Dieu. Bondye beni w. Gloire à Dieu. Pa poze kesyon. Si w ta wè m pral monte avyon, ou ta tande m voye kat maryaj la. Gloire à Dieu, pa poze m kesyon. Pa poze m kesyon, poze Jezi kesyon. Gloire à Dieu. Allo Jezi. Jezi a bon, mè byeneme. Annou koute ansanm. Kite Bondye beni w, wi, m di w gen yon tanpèt pou ou gade. Oh Lord. Gloire à Dieu. Annou koute levanjil la ansanm. Gloire à Dieu. Alelouya, glwa. Poze Jezi kesyon, pa poze m kesyon. Alelouya, glwa. Nou ta tande wòch la woule, pa poze m kesyon, ou ta tande chèn nan kase pi. Toutan m ap viv, ban m Kris. Alelouya, glwa. Ban m Kris avi. Oh Lord. Te pran viza pou m vwayaje, m di w. Si w ta wè m pral monte avyon. I love you, Jesus. Ou ta tande m voye kat maryaj la. I love my Lord so much. Ou ta tande wòch la woule. Renmen Jezi, se pa moun ki fè m renmen l. Renmen Jezi pou sa l ye nan lavi mwen. Gloire à Dieu. Chanje adrès. Ta wè m chanje katye. Renmen Jezi, m renmen Jezi. Tande m pral vwayaje. Ou wè sa konsa. Gloire à Dieu, ban m Jezi. Ou wè, kite Bondye beni w, wi, m di w gen yon tanpèt pou ou gade. Ou wè sa konsa, pa poze kesyon. Ou wè sa konsa. Poze Jezi kesyon, si w wè l konsa. Alelouya, glwa. Pa poze kesyon. Ou wè sa konsa, poze Jezi. Nou ta tande wòch la woule. Pa poze Poze Jezi kesyon. Tande chèn nan kase. Ban m Jezi. Mwen renmen Jezi. Se pa moun ki fè m renmen l, se sa l ye nan lavi mwen. Gloire à Dieu. Mwen renmen Jezi pou sa l ye nan lavi m. Mwen pa renmen Jezi pou pèsòn moun. Mwen renmen pou sa l fè nan lavi m. Alelouya, glwa. Mwen renmen Jezi, mwen renmen Jezi. Ban m Jezi. Tande mwen pral beni, beni. Gloire à Dieu. Si w ta wè m chanje adrès. Mezanmi, ban m levanjil. Ta wè m chanje katye, m di chèn nan kase pi. Ta tande wòch la woule. Te jwenn viza pou m vwayaje. Ban m levanjil. Ban m levanjil. Ban m Jezi. Ban m Jezi. Ban m Jezi. Hey. Ou ta tande wòch la woule. Ou ta tande mwen pral beni, beni, beni. Ban m Jezi. Si w ta wè m chanje adrès. Si w ta tande wòch la woule. Se sa fidèl ye, wi. Pa poze m kesyon. Ou ta tande chèn nan kase. Ta tande wòch la woule. Te jwenn viza pou m vwayaje, m di w. Si w ta wè m pral monte avyon. Ou ta tande m voye kat maryaj la. Ou ta tande wòch la woule. Ou ta tande mwen pral beni, beni, beni. Nou pral priye pou nou kòmanse. Nou pral priye, nou pral priye. Si w ta wè m chanje adrès. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Alelouya, glwa. Nou pral priye, nou pral pran sèvant nou Misila, Sister Misila. Alo, Bondye beni w. Alo, sèvant de Dye. Alo. Ok, ok, tann mwen ti moman, sanble, tann mwen. Ok. Alo? Alo? Ok, Bondye beni w, ma sè. M tande w trè byen la. M tande w trè byen kounye a. Ou kapab kòmanse lapriyè pou nou, pou nou kapab kòmanse, malgre jodi a nou te kòmanse yon ti jan twò ta. Men nan non Jezi, tout pwoblèm nan rezoud, pwoblèm teknik nan rezoud. Ok? Ou kapab kòmanse lapriyè. Bondye beni w. Amèn, amèn. Glwa a Dye. N ap mande oditè nou yo kapab koupe son yo nan moman sa a, kote nou konnen anyen pa ka fèt san lapriyè. Fòk nou kapab priye Bondye avan pou n ap mande w koupe son ou, nou prale devan Senyè a aswè a. Glwa a Dye. Wa dè wa, chèf tout chèf, le créateur de l'univers, l'architecte humain, le rocher des siècles. Aswè a nou di w mèsi, nou beni non w, nou egzalte non w, e nou leve non w pi wo pase tout lòt dye yo. Nou beni non w, nou egzalte non w pou gras ou, fidelite w nan lavi nou, pou tout sa w fè deja, pou tout sa w ap kontinye fè e pou tout sa w p ap janm fè nan lavi nou. Nou beni non w, chè Senyè Dye, paske w se yon Dye ki fidèl, ou se yon Dye ki pwisan. Nou leve non w byen wo aswè a, nou di w mèsi pou fidelite ou, nou di w mèsi pou amou w, konpasyon ou nan lavi nou, chè Senyè, paske w se yon Bondye fidèl, ou se yon Bondye ki kapab, ou se yon Bondye ki reyèl. Nou egzalte non ou, nou ba ou glwa, ou menm ki se Bondye ki fidèl la, ki merite adorasyon. Nou ba ou glwa, nou egzalte ou. Dans le nom de Jésus, ou menm ki se Bondye fidèl, Bondye ki gran, ki merite tout adorasyon an, Bondye ki merite tout glwa la. Senyè, aswè a nou leve non w byen wo, nou di w mèsi pou chak moun, chè Senyè Dye, ki gentan prezan, Senyè Dye, nan emisyon sa, pou kapab swiv sa k ap fèt la, Bondye. E nou konnen kote prezans ou ye, kote pawòl ou ye, Senyè, se bon bagay, gen espwa, Senyè Dye, gen lajwa, Bondye, beni non ou, chè Senyè Dye, paske w fidèl, ou kapab. Nou egzalte non Bondye aswè a pou jan w gran, pou jan w fidèl nan lavi nou. Nou beni non Bondye, nou egzalte non w. Ou menm Senyè ki se Bondye fidèl la, Senyè. Aswè a Bondye nou leve non w ankò, Senyè, pi wo, pi wo se tout lòt yo. E nou di w mèsi aswè a pou chak moun, Senyè, ou te kapab pèmèt, ki kapab gen lasante aswè a nan moman sa, Senyè Dye, malgre dekourajman, Senyè Dye, dèfwa, malgre tristès konn anvayi kè yo anpil fwa, e Senyè Dye, tristès pote yo ale, Senyè Dye, men lè yo sonje gen yon Bondye, yo afèmi, Senyè Dye, nan ou menm, yo afèmi kouraj yo, Senyè Dye, ebyen aswè a, Bondye, nou beni non w yon lòt fwa, nou egzalte non w yon lòt fwa, Senyè Dye, nou remèt chak oditè, telespektatè, telespektatris yo nan men w, Senyè Dye, chak moun ki deja anba live lan, Senyè Dye, nou remèt yo ba ou, Senyè, tout sa ki te dekouraje, nan men w, Senyè, nou va voye yon bagay pou yo, Senyè, pou yo kapab vrèman jwenn yon fòs, Pè Sen. Ebyen, aswè a, Pè, nou remèt lavi yo chak nan men w, Bondye, e sèvant ou, Bondye, ki deja nan studio a, Senyè, sèvant ou, sè Sara, Senyè, n ap mande w ke w va ansanm avèk li, Senyè, ke pa kite l fè anyen, Senyè, pou pèsòn moun, men ke l va fè tout sa l ap fè pou glwa non w kapab manifeste, chè Senyè Dye. Se konsa nou remèt moman an ba ou, nou konnen w ap fè plis ke sa nou mande w la, dans le nom de Jésus. Amen, amen. Bondye beni w, ma sè. Bondye beni w. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu, les auditeurs, les auditrices. Nou, Misila, Sister Misila Jupiter ki te fè premye priyè la pou nou, pou nou te kapab kòmanse emisyon an. Bon, nou pral kontinye adore pandan, aprè sa nou pral resevwa sèvant Sè Naomi ki pral pale avèk nou toujou, m te di nou semèn sa a, Sè Naomi di l disponib pou nou. Sè Naomi, pa rate, pa rate, pa rate, paske Sè Naomi gen anpil pwovizyon pou ou, pa rate, pa rate, pa rate, pa rate. Anpil pwovizyon pou ou, k ap bon pou ou. Avèk Sè Naomi, nou pral adore tou piti, apre sa nou pral pran Sè Naomi sou liy lan. Bondye beni w. Sè Naomi, si w te prè, si w te lwen, mete w prè. Bondye beni w. Ann lage sa avèk Ti Bob ad. Se aksyon de gras mwen vin bay. Alelouya glwa. Nou pati avèk Ti Bob, aksyon de gras. Alelouya glwa. Frè Ismac Barbasse, desann Pwovo, pran Fleurant, pran Ajenò, pran Viksay, pran Pastè Donald Metellus ak Pastè Salomon. Woy, Bob! Aksyon de gras. Son aksyon de gras mwen vin fè, wo. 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 Vin tande kisa mwen pote. Woy, mwen pote lwanj. Sèl bagay mwen vin fè. Se lakay ou a, leve kanpe. Alelouya, glwa. Kote w ye lakay ou a, leve kanpe. Leve kanpe pou danse. Alelouya, glwa. Se pandan w ap kanpe pou danse a. Se pandan w ap leve pou kanpe pou danse a, gerizon ap fèt. Alelouya, glwa. Se pandan w ap leve kanpe pou danse a. Epi tout mirak yo ap fèt. Tout pwoblèm ap rezoud. Tout chenn ap kase dans le nom de Jésus. Kenbe la, ann ale la. Gloire à Dieu. Se remèsiman mwen vin bay yo. Se remèsiman mwen vin bay yo. Vin tande sa m pote. Mwen pote lwanj pou li. Men sa m vin fè. Si w konn defi Kris leve. Si w konn nan tou l ta chèche. Ban m levanjil. Ban m levanjil. Alelouya, glwa. Ban m levanjil. Detay. Se remèsiman mwen vin bay. Remèsiman m vin bay. Gloire à Dieu. Ban m levanjil. Se yon temwanyaj mwen vin bay. Gloire à Dieu. Ban m levanjil. Tanpri, ban m levanjil non. Hey. Se yon temwanyaj mwen vin bay yo. Se yon temwanyaj mwen vin bay yo. Vin pwoche pou n koute. Gloire à Dieu. Wi, mwen pote lwanj. Pa di m cho devan. Se yon temwanyaj mwen vin bay yo. Si w konn jan vi m te gaye. Si w konn jan m te antòtye. Si w konn jan m te anfouraye. Ban m levanjil. Toutan m ap viv, ban m Jezi. Alelouya, glwa. Se yon temwanyaj mwen vin bay yo. Son aksyon de gras mwen vin fè, wo. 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 Vin tande sa m pote. M ap salye radyo Tèt a Tèt ki releye radyo a. Bondye beni w. Gloire à Dieu, m ap salye PDG radyo a. Ronald Nicolas, Bondye beni w. Gloire à Dieu. Alelouya, glwa. M ap salye tout zanmi m yo sou Facebook la, Bondye beni w. Gloire à Dieu. Kenbe la, pa lage, Jezi kapab. Si w konn jan m te dezespere, mwen pa vin fè wè. Son aksyon de gras mwen vin fè. Si w wè m pote sa m genyen avèk lajwa nan kè mwen. Son aksyon de gras mwen vin fè. Pa di se payèt m ap bay, pa bezwen gen tripotay. Son aksyon de gras mwen vin fè. Pa di mwen son kannannan, se pastè m ap bay lajan. Son aksyon de gras mwen vin fè. Mwen pa wè, m pa tande, Sovè m ap remèsye. Gloire à Dieu, Sè Naomi, Sè Naomi Pètoprè. Nou pral resevwa sou liy nan, Bondye beni w. Ban m Jezi. Zanmi mwen son aksyon de gras. Byeneme son aksyon de gras. Gwoup de dans son aksyon de gras. Pa rate, mezanmi, mes chers amis, pa rate. Gloire à Dieu. Sa son aksyon de gras, sa son aksyon de gras, sa son aksyon de gras. Byeneme son aksyon de gras. Gloire à Dieu. Bondye beni w, sè m isi la, kenbe la. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ban m levanjil. Ban m levanjil. Woy. Gloire à Dieu, nou pral tann tèm nan la. Nan la. Se yon aksyon de gras nou vin fè. Se Naomi nou pral pran. Aksyon de gras. Gloire à Dieu. Alo, sè Naomi? Alo, pale pi fò, pale pi fò pou nou tande. Gloire à Dieu. Alo, sister, Bondye beni w. Ok, ok, nou tande w trè byen la. M kwè w pote anpil pwovizyon pou pèp la k pral tande w la. Tout moun mobilize, se sè Naomi y ap tann, paske m di yo semèn sa, sè Naomi nan radyo a. À la gloire de Dieu. Wi, Bondye beni w. Gloire à Dieu. Gras Bondye avèk nou. Amen, amen. Kounye a, tout bagay yo nan men w la. Kounye a, se ou menm nou tou pre n ap tande la. Alelouya. Wi, Bondye beni w, wi sè m, nou salye, nou salye non Bondye, nou mete chapo ba devan majeste Seyè a. Amen. E nou di tout moun k ap tande nou tou. E nou salye tout moun k ap tande nou tou, tout moun ki branche ansanm avèk nou, nou salye yo nan non Jezi. Amen. So nou kwè aswè a nou reyini ansanm nan glwa Seyè a pou nou kontinye pataje mòso pen ki se la parole de Dieu. Alelouya. Pen de vi, bagay ki pap janm mouri ditou, bagay ki bon pou nanm, ki bon pou kò, ki bon pou espri nou, pou nou pataje ansanm. Nou toujou di w lè nou pataje, nou pa vini kòm yon pwofesè k ap bay ki pa genyen, men nou menm n ap pran tou. Paske se sa ki fòmasyon espirityèl kay Bondye. Pandan w ap bay, ou menm tou w ap pran pou tèt ou. Amen. So, aswè a nou salye tout moun. Nou salye sèvant nou te fè priyè d'ouverture pou nou, nou di sèvant lan ke Bondye beni l. E nou salye PDG nou tou, nou salye frè Scott Bruner ki te monte, m wè l redesann, nou pa konn si l retounen monte ankò. Pastè Jean Marie petèt ka rejwenn nou, anpil lòt moun nou te envite ke n ap tann yo. Men sa k esansyèl, live la ap rete, nou mande si gen moun sou liy nan Se pou, se pou, se pou tèks yo kounye a la, di yo se anba paj Ann Chèche Bondye a pou yo ye, paske yo konnen emisyon an gen paj pa l tou, Ann Chèche Bondye. Se anba live sa pou y al swiv ou. Ok. So, li ta bon pou nou share live yo. Lè nou fin tande yo, share lapawòl. Paske nou pa ka ale nan misyon, nou pa ka al sou tèt mòn yo, nou pa ka ale nan forè yo. Men evanjelizasyon fèt tout jan e nou di Bondye mèsi pou teknoloji k ap devlope. Avèk teknoloji, wè jan w wè teknoloji ap simaye sou nou, gon lè tout bagay sa yo pral disparèt. Se ti kal pawòl ke w te gen nan tèt ou. Pandan nou gen chans pou n touche lemond lan, ann pwofite fè l. W ap share live la, pandan ke w ap like, w ap share, e w ap kòmante tou. Amen, amen. Si w ta gen kesyon, ta gen bagay ke w tande, ke w manke konprann ki pa fò byen, ou ka poze kesyon, wi, n ap wè kesyon yo, lè fini nan next emisyon an, n ap vini avèk repons pou ou. Paske ou menm tou, ou ta gen de kòmantè ke w te ka fè, de ide apwòch pou w apwoche avèk sa ke nou di, Paske pa gen moun ki janm konnen, nou tout sa aprann n ap aprann, ou aprann de mwen, m aprann de ou. Se konsa l ye nan vi kretyen an. Amen. So, nou salye w nan non Jezi yon lòt fwa ankò. M sonje yè swa, Bondye te mete sou kè nou, yè swa nou t ap pataje ansanm avèk ou, nou te di w kreye pou viv etènèlman. Yè swa ke nou te li, nou te fè w rale de Eklezyas 3 vèsè 11, e nou te ba w, nou toujou kite w avèk des versets à retenir, e nou toujou kite w avèk yon objektif. Nou te jwenn ide, nou te medite lavi ce n'est pas seulement ici et maintenant. So, nou te diskite ansanm avèk ou yè swa, connaître son objectif est le meilleur moyen d'être en paix. E nou te ba w vèsè yè swa, se Ezayi 26, vèsè 3, ki di, à celui qui est ferme dans ses dispositions, tu assures une paix parfaite parce qu'il se confie en toi. Nou te poze w yon ti grenn kesyon yè swa, nou te poze. Daprè fanmi w, daprè zanmi w, ki objektif ki priyorite pou ou nan lavi w? Kèlkanswa jan sa ye a, nou t ap di w lè w gen objektif nan lavi, li pèmèt ke ou panse mwens. Lè m di panse mwens, sa vle di nou pa panse ditou non. Nou te di w lè w gen objektif, lè w konn objektif ou, li pèmèt ou fè bon chwa. Nou te di w lè w gen objektif, li pèmèt ke w gen yon vi de motivasyon. Nou te di w lè w gen objektif nan lavi, li pèmèt ou prepare etènite w paske ou gen yon objektif a jere. Ebyen aswè a pou nou kontinye nan menm fòmasyon de vi sa a, nou di kreye pou w viv etènèlman. Kreye pou w viv etènèlman. Se sijè nou aswè a wi. Kreye pou w viv Kreye pou w viv etènèlman. Yè swa nou t ap pale de objektif, men aswè a nou di w kreye pou w viv etènèlman. Ke nou toujou pran abitid nou li premye referans bib, vèsè biblik nou avan, lè fini nou fè rale yo. Ebyen, nou pral li nan Eklezyas chapitre 3 vèsè 11 ki di konsa ke Dieu a implanté au tréfond de l'être humain le sens de l'éternité. Si n ta tradui an kreyòl, nou ta di, Bondye deja mete yon bagay nan ou, wi, se tankou n ta di sans de responsabilite, preparasyon pou etènite. Sa sè Naomi ap di la? Abraham Lincoln di li menm, Dieu n'a sûrement pas créé un être tel que l'homme pour n'exister qu'une journée. Tande wi, pour n'exister qu'une journée. Non, non, l'homme a été fait pour l'immortalité. Exact. Sa vle di, swivan Eklezyas chapit 3 a, nou pran pou kòmanse, kòm se konsa nou toujou ouvri ak Labib, sa se de Labib n ap pale, nou p ap pale swivan konesans ni entèlijans nou. Epi l di, Cette vie n'est pas tout loin de là. Ou konn sa sa vle di, vi w ap mennen an? Se pa sa sèlman. Retire sa nan panse w, lwen de la, retire sa nan panse w, se pa sa sèlman li ye. Non, w ap viv la. Viv sou tè a, la vie sur cette terre n'est qu'une répétition en costume avant la vraie représentation. Sa sa vle di? Vous passerez beaucoup plus de temps après la mort dans l'éternité qu'ici-bas. Amen. Aswè a, ou konn sa k fè nou, Bondye, nou menm, nou pral diskite sijè sa ansanm avèk ou. Li gen de faz. Moun ki di mouri, mouri nèt. Depi w mouri, w mouri nèt. Oubyen depi w sove, sove nèt, e pa vre. M pa konn si w kwè ladan l, but nou menm nou pa, mwen menm pèsonèlman m pa kwè ladan l, paske se pa sa Bib la di. Sove, sove nèt. Depi w mouri, gen moun nan di w depi l mouri, li pa gen anyen pou l revwa ankò. A ou vi m fini, se yon sèl vi, life is too short. Exact. So I have to enjoy my life, enjoy life. Ebyen, m pral montre w kisa Labib di de enjoy life la. Li di konsa ke la terre est un stage, une préparation, un entraînement à la vie éternelle. Cette vie prépare à la suivante. Au milieu, vous allez vivre 100 ans sur terre. Tande wi! Mais vous passerez tout le reste dans l'éternité. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ou wè ti tan w ap fè sou tè a, ti kras tan w fè la, e tankou m ta di w ou poko janm kòmanse viv non. Ou poko janm kòmanse viv. Bon m di w sa Labib di, Il a implanté au tréfond, m sonje m sot li l pou ou nan Eklezyas 3 vèsè 11 lan, Il a implanté au tréfond de l'être humain le sens de l'éternité. Sa vle di, pandan se tan wè w ap viv la sè m, frè m, nous a créés à son image pour que vous viviez éternellement, bien que nous sachions que le monde finit par mourir, la mort nous paraît toujours contre nature et injuste. Amen. Ban mwen di sa m ap di an kreyòl. Bondye li menm, li kreye w a imaj li. Se yon fason pou w ka viv etènèlman, paske Dye ke w ap viv la oubyen Dye ke w ap sèvi a, li se yon Dye ki etènèlman. M pa konn si w konprann sa m ap di w. Si Bondye kreye m avèk imaj li, men avèk imaj moun ke mwen kreye a, mwen pa ka mouri. Amen. Lè si Dye kreye m a imaj li, se paske l konnen m gen pou m viv etènèlman. Lè m di autrefois de ou, ou gen responsabilite, tankou m ta di w viv ou wè w ap viv kounye a, se preparasyon pou etènite. Amen. Gloire à Dieu. Bon m ale pi lwen de sa m ap di a. 2 Korentyen chapitre 5 le verset 1. Lè m ap fè ti fòmasyon Bondye met sou kè m avèk ou, n ap fè l ansanm avèk ou nan Bib la. Nou pa nan voye monte nan yo yo di, nan Bib la. Paske m konnen gen moun la ki gen plis konesans ke sè Naomi, ki pi byen fòme, ki li Bib la pi byen ke mwen toujou. Amen. Men mwen menm mwen vin ba w ti kal sa Bondye revele m nan, ti kal sa Bondye met nan mwen an, m ap pataje ti mòso biswit la avè w. 2 Korentyen chapitre 5 le verset premye. Sou li bib, an nou pran bib la ansanm avèk nou. Li di, nous savons en effet que si cette tente où nous habitons est détruite, ou konn sa k tant lan ye kò wi. Nous avons dans le ciel un édifice qui est l'ouvrage de Dieu. Amen. Amen. Une demeure éternellement qui n'a pas été faite de main d'homme. Ou wè kò sa an fonksyone ou fè sa w vle avè l la. Bon sa k rele kò sa menm? M gen pou m rive nan fòmasyon sa. M gen pou m rive wi. Gloire à Dieu. Sa k rele kò sa? Ou fè sa w vle a oh kò m se tanp se Bondye di l bezwen kè. Ok men moun ki kreye kò a e pa li kreye kè a? Dat li kreye kè men li pa kreye kò pa vre? Ou ka fè sa w vle avèk kò w men depi kè w moun nan di w Bondye pa m gon zanmi m ki te di m e pa Bondye k mande pou moun ap pede priye priye e pa Bondye k mande pou moun ap pede li bib li bib li bib li bib tande tande m vle re repete tèt mwen ankò sonje sa m te di w talè a Bondye kreye lòm nan se paske li mete ensten w gon sans nan ou wi anndan w di w se paske w kreye pou viv etènèlman. Gloire à Dieu. Epi demen m pral montre w pral gen de chwa nan etènèlman, ke nou vle l ou non ou gon vi etènèl k ap tann ou. Ke nou vle l ou non. Kit ou nan Kris, kit ou pa nan Kris, ou mèt te jwi lavi w, sot isi a rive, gen moun nan fè tatou sot depi nan fèy cheve l. Bon mwen menm kòman ou fè yo fout mitan tèt moun nan gen de lè yo kale tèt yo pou yo met tatou desann moun nan met zanno desann e sak bèl la gen kret a men m pap di kretyen moun kal chita swadizan di kretyen kal kouvri yo pa wè lòt moun ke se moun sa ou poko wè lè yap di moun nan oh you cute m pa di l pa cute non l kreye a limaj de Dieu men l pa cute pou m fè Alelouya banm levanjil. Li pa cute pou m avanse nan vi ke m konnen an. Gloire à Dieu. Paske rezon an, mwen gon etènite ke mwen prepare depi kounya k ap prepare. Ke Bondye Amen Jean Jean Chedney Bondye beniw frè Jean Chedney. Men sa Lewis di, Lewis di il y a deux sortes de personnes, celles qui disent à Dieu que ta volonté soit faite et celles à qui Dieu dit très bien, fais ce que tu. Malerezman, gen anpil moun ki fè tout etènite yo san Bondye, paske yo chwazi viv san li menm sou tè sa. Ebyen, byeneme, kan nou konprann byen ke lavi a, li pa bòde sou tè a, lavi a se yon preparasyon pou letènite, ou pral viv diferan. W ap rekòmanse bat kat ou. Of course, ou pral reviv li wi. Ou pral rekòmanse bat kat ou. Sa k ap enfliyanse w ki fè w ap viv jan w ap viv jodi a. Ki ap jere relasyon. Gen moun ki pa jere relasyon yo ditou. Amen. Gen moun nan, li te byen avèk, kòman menm, Aristide, li te byen avèk Jovenel, lavi l fini la. Pa bliye non, Jovenel responsab tèt li pou l peye pri ke l gen pou l fè, ou menm ou responsab tèt ou pou peye pri ke ou menm de sa w fè. That's it. E pa relasyon, yè swa m t ap di w men sa Eklezyas t ap di, vanité des vanités, tout n'est que vanité. Salut Pasteur Lucken Jean, Bondye beni w. Tout lajan w ap Pasteur Jean Méry, Bondye beni w. Poursuite du vent. viv. Ou pa ka viv pou fè kè zanmi kontan sèlman. Ou pa ka viv pou fè kè sè Sara kontan. W ap viv pou fè kè sè Nawomi kontan. Men w pa viv à l'image de moun ki kreye w la. Gloire à Dieu. Ebyen, pwoblèm nou, jounen jodi a, pwoblèm nou, nou vle fè kè ti zanmi nou kontan. Gen moun nan m gon zanmi mwen, li di w li renmen manman l, li ka bay tèt li pou manman l tonbe ri kra, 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 kra. Li aksepte pou l bay tèt li pou manman l, men l pa aksepte bay tèt li pou Jezi Kris. Sa vle moun ki te kreye l la, sa pa enterese l pou l bay tèt li avè l, men sa enterese l pou sakrifye tèt li pou yon moun ki gen pou fini, ki gen pou mouri. M sonje m te reponn li, m tonbe ri l, m di nenpòt jan w ta damou manman w, pou w damou kan lè a rive pou souf la, pou balèn sa etenn, l ap etenn! Gloire à Dieu! Renmen manman w ou pa. Byeneme. Thank you, Berry Odi. Thank you. W ap viv. Sonje wi, la vie n'est qu'une préparation. Gloire à Dieu. À l'éternité. Plus que vous vivrez près de Dieu, plus que, tande wi, plus le reste vous paraîtra minime. Ou konn sa sa vle di? Plis ke w ap viv kole sou Bondye. Bon m redi sa, bon m re eksplike sa m ap di an kreyòl. Plis ou viv pou kole sou Bondye, ou konn sa k pase w? Tout bagay ap vin pa anyen devan w. Yo pa p anyen. Paske premyèman ou kreye a limaj de yon moun ki la etènèlman, dat mean mwen menm tou m etènèlman. Depi m mache dwat souvan prensip li. Sa se premye bagay la. E tankou yon manman ki gon timoun, papa fè pitit la l ba l pote sinyati l. Ebyen pitit sa l gen sinyati sa a jamè. Moman m retire sinyati oubyen san. Manman w pote w 9 mwa ou mèt leve kò frape atè li mouri li vivan ou toujou konnen wi ou te soti andedan vant yon moun. Gloire à Dieu. Ou vin gran, ou grandi, ou gwosi, ou vin gen lajan, ou menm pran, ou gade wap konbyen an, ou te soti ou pa ka epanye etap sa. E se menm jan pou l'image de Dieu, plis ou viv prè de Bondye, se plis ke tout bagay ap vin parèt minim pou ou. Nan ki sans yap vin parèt minim pou ou? Se tankou m ta di w, moun nan li gen kay la, li pa ka ba yon moun dòmi, l ap imilye yon moun poutèt li te ba l yon ti ladesant lakay li. Ebyen ou menm ki konn Bondye a, lè moun fè w sa, ou pa pran sa pou anyen, paske w konnen ou pa vin pou rete nan sa w ye a pou toutan. Gon otè ki di sa, byento l ap sispann. Byento l ap sispann. Nan doulè w ye a, byento l gen pou l sispann. Nan kalamite w ye a, byento l gen pou l sispann. Nan pa ka peye bil nan tèt chaje w ye a, byento li gen pou l sispann. Men, pandan l ap sispann byento a, men se ki preparasyon pou al jwi. Pa bliye non, m di w gen de tip de vi pou viv etènèlman. Bondye kreye w pou viv etènèlman. Rezon k fè w ap viv etènèlman, Amen. Kò sa a ta detwi, chè sa a ta detwi, piske w kreye a limaj de Dieu, w la pou viv etènèlman. Kit ou chwazi lanfè, kit ou chwazi syèl, etènèlman. Sa vle di lanfè etènèl, syèl etènèl. Filipyen 3 vèsè 7, men sa l di, apot Pòl k ap eksplike sa. Apot Pòl, wi, li di, Men ces choses qui pour moi étaient un gain, men sa m ap pale avè w la, je les ai regardées à cause de Christ comme une perte. Atansyon, sa di tout sa yo, mwen menm te gon moman, m te konn gad bagay sa yo pou gwo bagay. Wi pou gwo bagay, lè m fin fè yon krim, lè fini moun bat bravo dèyè m, pa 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 pa, m tonbe ri, m bat lestomak mwen, jan m wè nèg ki gen pouvwa kounya yo, nèg yo pale fò! Gloire à Dieu! Apot Pòl di m te pran yo pou yon gen. Men kounye a, akoz Ooh! Bon, mwen menm se sa, m pa konn si w rive nan nivo, gon pawòl yon moun konn fin di w, ou gade moun nan, w souke tèt ou, Oh yes. se fin ou vire. Oh yes. Se akoz la wi fò w vire. Men pa repons yo pa gen pou ba moun nan non. Gon bagay yon moun fin fè w, lè fin wè moun sa pi devan kounye a l vin adrese w, ou ede l. Ou pa ede l paske w se sè Sara oubyen sè Nawomi, ou ede l akoz de Kris ki anndan w Exact. lan. Amen, amen. Akoz de Kris ki anndan w lan. Si vi w limite sou tè sa, m ap konseye w pou w pwofite maksimòm ou. Tande wi. Pou w bliye, pou w bliye. pakèt bagay, preokipe w an konsekans de ak ou yo, aksyon yo, tèm ou yo. Tout bagay sa yo pral gen yon repèkisyon. Yon repèkisyon. Paske pa bliye non, tout ce que vous faites ici-bas a donc des conséquences éternelles. Gen moun ki pa konprann sa. Lè w di moun nan, tout sa w fè jodi a, w pral peye l wi, moun nan tonbe, ou wè depi moun fin mouri, yo mouri nèt. Anben w twonpe w. Ou twonpe w, paske se Labib ki di. Gloire à Dieu. E pa Naomi ki di non. Ebyen, lavi a, li pa bòne isi a sèlman tande, mentnan, e pa la. E pa la sèlman. Ebyen, ou wè lavi a, li pa gen aspè vizib e envizib sèlman kache ki kache a non, li gen letènite ladan l tou. Li gen letènite. Gloire à Dieu! Jan w wè moun nan ap soufri, w ap poze tèt ou kesyon, di men, sa k ap pase moun sa a konsa? Sa k ap pase moun sa konsa? Byeneme, pou kiyès w ap viv menm? Yèswa e menm kesyon sa m te poze w. Ou wè Bondye pèsiste de vi, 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 vi. Tande wi, kreye pou viv etènèlman. Gloire à Dieu! Pou viv etènèlman. 1 Corinthiens chapitre 2 le verset 9 Ce que nul homme n'a jamais vu ni entendu, ce à quoi nul homme n'a jamais pensé, Dieu l'a préparé pour ceux qui l'aiment. Amen. Amen. Sa vle di, men sa ki pa t janm monte nan mezanmi, jan lòm gen jan lòm ka panse, bon mwen menm jan m wè teknoloji se panse, non, pou jan lòm ka kreye. Mwen defwa mwen gade Chinese yo, chinwa yo, moun sa yo mwen menm sa yo ka fè a, m pa konnen l ankò. Sèl sa yo pa ka fè lè yon moun mouri yo gen lanmò vre poutan yo fè lanmò. Gad valè moun k ap mouri nan peyi yo. Tout pouvwa, tout kapasite entèlijans yo gen, yo pa ka resisite moun non paske fòk yo limite. M di bon wè, Bondye pa menm kite bagay sa yo pase nan sèvo moun sa yo. Paske si l ta kite l pase nan panse yo, sa l rezève pou nou yo, nou pa t ap jwenn li, sè sa yo pa t ap jwenn li. Egzat. Moun ki gen lajan, lè w gade nèg cheve dyaman sa ki prezidan la a kote m te ye, peyi ke m ap viv, moun cheve lò sa, o ko ko ko, pou sa Bondye ta gen malè l revele sa nan sèvo nonm sa, nou chire monchè. Men Bondye pa konsa. Frè m, sè m, koze sou Jezi non. Gloire à Dieu. Prepare letènite w. Ke l vèl ou non. Viv Jezi! Ou pa, ou gen de chwa. Prepare vi w pou w al viv etènèlman avèk Kris, paske se sa l di w, plis ou kole sou li, se plis bagay yo ap vin pi piti devan w. Ou wè tout sa k ap pase, k ap twouble lòm sou latè, tire, sesi, sela, moun ap pale anpil bon. Ou wè moun ki nan Kris la, Moun ki nan Kris, ki kole sou Kris la, ou wè lè l gade bagay sa yo, yo fè tris, yo fè mal wi paske w limite etanke lòm. Men ou konn sa pou w wè, apwoche plis sou moun ki te kreye w la. Yè m te nan travay la, m t ap diskite avè nès yo nan travay la, m t ap di ki kote nou safe menm? Konsa m t ap di yo. M di ki kote nou santi nou an sekirite? Ou ta di legliz w al priye, bon m pa kwè, paske nou wè sa k ap pase legliz. Ou ta di moun nan di ay nan klèb la m pral bwè kòb mwen ou wè sa k ap pase nan klèb. Ou ta di e sou plas la, ou wè sa k ap pase sou plas la. Ou ta di se lekòl, ou tande nouvèl yo pase m sa k pase nan lekòl. Amèn. Ki kote, ki kote menm? Jodi a m t ap di yo pandan nou lopital la, nan family yo, member k ap vin la, èske nou konnen nan fanmi malad k ap vin la yo, k ap rantre la, ki galil ki anba, ki anba, ki anba bagay moun nan? Èske nou konnen l? Alelouya! Fòk nou konnen yon sèl bagay, prepare vi nou, paske si ta vin gon derapman, pou konnen w te deja fè pwovizyon, e pa pwovizyon pou lanfè etènèl, men se pwovizyon pou w al viv avèk Seyè la etènèlman. Wè tout moun ki mouri yo, tout moun ki mouri yo. Lè mwen tande se si w pa mouri jodi, w pa mouri demen, sè Naomi poko mouri la, li jèn wap kraze kò a. M gon ti zanmi m, sè Zara Florida, li toujou di a mwen menm frè m nan, mwen menm fò m kale jèn jan wi mwen, mwen menm fò m kale frechè m kwè nan sa wi mwen menm. Ayayay. Pandan li kwè nan jèn jan l, li kwè nan frechè l, li kwè nan bwòdè l la, lè w gade moun nan, li pa gen ti kal Jezi nan lavi l. Men l kwè nan tout lòt bagay. Men se pou konbyen tan kwè nan frechè sa? Se pou konbyen tan kwè nan sa w ap fè a? Imilye w ap imilye moun nan, se pou konbyen tan? Desepsyon w ap fè moun, jan w ap viv a moun, fè moun malonèt la, egoyis ou egoyis la, rayi moun nan, kalomnyatè, Pou konbyen tan w ap fè l? Ou pa wè w te gen dizan, jodi a w vin gen ventan, w vin gen 30, ou vin 40 an, se ale w prale wi. Men pandan w prale aswè a, mwen menm avèk ou, nou bezwen egzamine vi nou pou nou konnen kò sa a se preparasyon pou letènite. So, aswè a, aswè a, m ta renmen w panse, si w ap panse pou viv, pa viv paske w ap viv. Gen moun k ap viv dans le découragement, non. Ka di yèswa sè Naomi te di w tout bagay se vanite, men fò w gen objektif, men fò nou gen objektif, tout nan objektif la wi. Amen. Tout nan objektif la. Pa di sove sove nèt, ou pa ka sove sove nèt paske pandan pou sove sove nèt se ki pwovizyon w fè nan sove sove nèt la. M pa dakò di mouri mouri nèt paske nan mouri mouri nèt lè w fin mouri ki pwovizyon w fè aprè lamò. Bon men moun ki gen lajan ki pa kwè nan Kris la si l pa byen prepare m ap gade kòman yo rele fi a anreta jan yo rele fi a gwo dam atis ki te mouri an bon diskisyon fi a mouri kite lajan. Li gon goumen aprè sa l te kite konbyen fòtin sesi son goumen tout se paske lòm nan li fè objektif san preparasyon. Gloire à Dieu. Lè w gen objektif ou vin rann lavi w sòti pi byen. Toutotan w gon bon objektif li vin rann ou prepare vi w nanm ou pi byen. Si gon moun sou liy lan ki poko aksepte Jezi, poko gen Jezi, ban m di w Zanmi avèw, fanmi avèw yap ri avèw, se pozisyon an yap ri men se pa ou. Gloire à Dieu. Defen papam gon sajès gon bagay li te konn toujou dim defen papam avanl mouri. Li te konn toujou di ou wè gen anpil moun k apresye w se prezans mwen yo wè k fè apresye w. Paske yo pa rekonèt ou kòm timoun non yo konn papa w. Men plis yo byen a papa w yo oblije apresye pitit papa w fè. Li di men kon wè wè mouri jan w wè yo te konn gade w la yo pap gade w menm jan paske yo konnen w pap gen moun ki pou kanpe pou ou. Amen verite total. Ebyen zanmi m, menm lè w pa ta gen manman, tande wi, li te panse l t ap kanpe pou mwen nèt ale, li mouri depi an 2008. Kòm mwen menm mwen t avè l depi m te gen 11 an, l mouri an 2008, li lage mwen sou latè a venn konbyen tan, bon w konn sa k sove m, lè moun panse lavi m t ap fini, piske m te gen Kris, m te gen Jezi k te la, m konnen m kreye à l'image de Dieu, le ciel asime responsabilite l anvè mwen menm, m ka kriye Ebenezè, Ebenezè, jis kisi Letènèl m'a sekouru. Si w sou ligne nan w poko gen Jezi, pran Jezi tande, m panse se objektif radyo a, se objektif emisyon sa, se ofri avèk Jezi Kris moun bay moun ki pa konn Kris pou yo pran Kris. Amen. Si gen yon moun tou kap tande nou ki te konn Kris ki di dat map priye, dat map chache bagay sa m pa janm jwenn li tande, ou pa viv pou wap touye tèt ou dèyè sa ke w pa ka posede. Men w viv paske kò sa toutotan w gen konesans ou gen konprann ou ka prepare l pou letènite. Amen. Menm lè w pa ta janm souri yon jou avèk doulè, men pa bliye, mesaj nan bon aswè a ou gen pou souri avèk Kris. Yon sèl bagay se ranje pakèt ou byen. Nan maryaj ke w ye a, menm lè w ta gon tèt chaje ladan l, pa bliye, ou men mari w k ap fè move jan, men ou menm kòm madanm ou dwe pran swen l, fè manje ba li, ou konn sa k fè sa, w ap prepare yon bagay pou letènite. Amen. Pitit ou a mò pwoblèm, lapriyè. Paske sa pap rete konsa. Kretyen deranje lespri yo pou nenpòt ti bagay. Nenpòt ti bagay la, moun nan pran joure, moun nan pran, Byeneme aswè a, mwen menm avè w, ann mande Bondye sajès non. Ann mande l tanperans pou nou mennen kò sa. Gloire à Dieu. Kote Bondye vle mennen nou an. Vèsè ke mwen toujou ba w ide, la vie ce n'est pas seulement ici et maintenant. M toujou ba w vèsè a retenir. Vèsè ke m ap ba w pou retenir aswè a, se 1 Jean 2, vèsè 17. Le monde passe avec tous ses attraits, mais celui qui accomplit la volonté de Dieu demeure éternellement. Amen. 1 Jean 2, Vèsè 17. Le monde passe, sa vle di van, van, tout sa w wè yo, tout sa w wè, tout razwa w razè, tout pwoblèm sa yo, tout bagay sa yo prale. Kòm Jewova yo di tout pral ret pou yo, n ap, ok, n ap kite tout pou temwen Jewova, kòm yo di. Amen, gloire à Dieu. Tout ap rete avèk temwen Jewova, se piyay. Tout ap pase. Amen. Men moun ki rete nan volonte Bondye a, l ap demere etènèlman. Pa bliye non, 1 Jan chapitre 2, vèsè 17. 1 Jan chapitre 2, vèsè 17, met sa nan panse w. Tout bagay gen pou pase. Ou wè pouvwa m di w nèg cheve dyaman sa ap fè lòbèy detay, sesi sela. Menm lè yo ta ba l 2 manda, l pa ka pran 3, l pa ka pran 4 ankò. Li pa ka pran 5. Sa vle di l gen pou l pase. Ou wè tèt chaje nou ye a, yo pa vle wè Ayisyen. Mezanmi goumen, koupe tèt nou. Apa nou te gen Anèl k ap koupe rache Ayisyen, sa k pase? Kounye a li kouche. Sa vle di tout bagay. Pwovèb Ayiti toujou, Ayisyen toujou di, rara, yo toujou di rara Pòtoprens dire, m pa konn si se yon mwa, 2 mwa non, yo toujou mete li dire lontan. Kan rara fin bay yo bliye kò yo. Ou tande se ou tande. Ebyen, byeneme, si gon moun ki pa vle wè w, se ti tan l gen lavi a k fè l pap vle wè w, men gon tan l gen pou l pap kapab fè sa l ap fè a. Ou wè yon moun k ap pale w mal, li gon lè l gen pou l pa rete yon grenn dan nan machwè l ankò. Alelouya glwa, alelouya. Ou wè moun k ap limen balèn dèyè w, k ap fè move bagay dèyè w, li gon lè l pap kapab ankò, paske pa gen anyen ki etènèl sou latè. Glwa a Dye! Ban m pase, Satan! Frè m, byeneme m dan Leseyè, aswè a m vin di w, viv pou mennen yon vi etènèl. Viv pi devan pou konnen avèk Kris nan bak mwen, mwen pa pè tanpèt la. Viv paske moun k ap mennen w lan, li p ap ba w manti. Viv paske Bondye k ap dirije lavi w la, Bondye ki fè w pwomès la, li pa ba w manti. Viv paske esperans ou, li pa sou tè a. Ou konnen w gen pou al rejwi, se objektif ou wi, pou al rejwi etènèlman avèk Senyè w la. Kesyon ke m ap kite w pou poze tèt ou, depi jodi a, kisa m sipoze kite lèfini pou m kòmanse viv pou Kris? Glwa a Dye! Kisa ki anpeche m avanse avèk Kris? Kisa ki anpeche m rive nan destine m? Kisa ki anpeche mwen anbrase desten lavi m o serye? Kisa ki, paske m di tout prale etènèlman, men pandan ou gen souf la, pandan w gen vi a, kisa ki anpeche w wè glwa Bondye? Kisa ki anpeche w lapriyè? Kisa ki anpeche w? Kisa w te konn fè menm de byen, lèfini depi w fin jwenn zanmi sa w sispann fè l? Ki ankourajman w te konn ba moun? Ki talan, ki don, ki kapasite Bondye mete nan ou? Lèfini yon senp bagay yon moun fè w legliz la, ou abandone w kite sa paske moun pa t pale byen avè w, moun pa t gade w byen, w kite l. Men èske w t ap fè l pou moun oubyen w fè l paske w konnen o dènye jou Senyè w la gen pou l rekonpanse w? Glwa a Dye! W fè l pou moun oubyen w fè l pou Bondye? Depi kilè? Depi kilè w fè yon misyon? Misyon an gen dwa pa t ale wi nan travay ou, ou ka fè yon toune misyonè nan travay ou. Mwen menm nan travay la toutan yo rele m skirt lady toutan yo toujou yo gon non yo toujou ban m church lady e konsa yo rele m nan travay mwen. Paske mwen depi gon ti bagay m di yo priye, depi yo mande opinyon, Miss Naomi, w ap di yo kèk afè, ou sèl pawòl m gen pou yo pray. Amen. Wi. Rasis mwen ye konsa m ka fè evanjelizasyon an. M tou prèt, m tou prèt pou m ede yo, m tou prèt pou m soutni yo, m tou Kisa w te konn fè? Kisa Bondye mete nan ou ou te konn fè? E pa pou satisfè dezi tèt ou sèlman non, ede yon lòt moun nan anviwònman w. Mwen objektif m bay tèt mwen chak jou pou m fè kè yon moun kontan. Jiskaske m p ap kapab fè l, paske m wè kisa lavi ye. Amèn. Amen. Aswè a sèm frèm. Kisa w te konn fè pou Bondye w sispann fè l? Kontinye tande map ankouraje w kontinye. Si w sou liy nan w poko gen Jezi, aksèpte Jezi. Pa okipe moun kap pale tande, kap di w moun pwotestan sa yo. E pa yon kesyon de moun pwotestan, e pa yon kesyon de katolik, e pa yon kesyon de advantis, e pa yon kesyon de jewova, e pa yon kesyon de tis, tis, tis. Se yon kesyon de lavi etènèl. Paske mwen pa yon kote nan bib la ki di lap pran tis, lap pran de Dye a, lap pran pannkotis, lap pran wadèvè, metodis. Se pa sa la bib di tande, fè la bib kòm bousòl ou dekwa lè moun vin pou kabrew, wap di moun nan non men sa lapawòl di aswè a. Reflechi, kisa k anpeche w, kap anpeche w wè glwa Bondye, si w ta mouri aswè a, kisa lap, kisa l tap ye? Pa bliye non, gen de direksyon, gen lanfè. Gen syèl ki se vi etènèl. Ant de wout sa yo, mwen menm, sè Sara, lòt moun ki ta sou liy mwen, an nou egzamine nou. An nou egzamine nou. Annou egzamine nou aswè a. Gloire à Dieu. Annou egzamine nou aswè a, byeneme. Si w ta mouri, si w ta mouri, si w ta mouri. Men èske w ap mouri pou lavi etènèl? Paske w wè lè yon manman, lè yon moun separe, nou mèt kriye, mèt leve kò nou frape atè. Aprè 2 semèn, nou deja bliye sa. Nou deja kite sa. Pa bliye, ou gen 2 chwa. Ou gen lavi etènèl, ou gen lanfè etènèl. Tanpri frè m, tanpri sè m aswè a, mwen menm mwen gen dwa fin pale la m ale wi. Mwen pa gen pwoblèm, m gen dwa fini la, lè fini m di Bondye beni nou m tou mouri. Sa revyen a kesyon sa revyen pèsonèlman a mwen menm pou m konnen ki wout m ap fè. Gloire à Sovè a Dieu. pa vle di nan bouch, sovè a nan aksyon m, li nan pawòl mwen, nan langaj mwen, nan anviwònman m, li nan aksyon m, li nan jan m panse m, nan jan m aji. Sove e pa paske gen moun ki renmen bay, oh pou jan m fè zèv, ah Bondye deja sove m, sove pa konsa, sove pa konsa. Se yon pwosesis li ye, men pa bliye, kole sou Bondye, plis ou kole sou Bondye, se plis bagay yo ap vin pi piti nan men w, ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, ke Seyè a akonpaye w. Gloire à Dieu. O non de Jésus. Gloire à Dieu. M pral priye kòm m toujou fè sa. M pral mande Bondye ke pawòl sa, mwen menm, Sè Sara, Pastè Jean Marie nou salye w sou liy nan, Frè Milien nou salye w, lòt moun ankò nou salye w. Nou pral priye, nou pral fè yon kout priyè. Kout priyè la, m pral di Bondye, ki sa ke w wè ki nan mwen menm, ke w pa vle retire l nan mwen? Paske objektif mwen fòk mwen wè glwa w, m pase twòp mizè sou latè, m soufri twòp, fòk mwen wè glwa w. Men pou w wè glwa Bondye, ou gen yon jan pou w ye. O non de Jezi. Map leve men fè Bondye santi Jezi. Gloire à Dieu. Amen. Pou levanjil ke map tande sanm pa peye, sanm pa peye, se pa lajan ki metem nan plas, sa se yon gras Bondye fè, map leve men fè Bondye santi jan m rekonesan. An nou priye non byeneme. Gloire à Dieu. Egzamine lavi w non. Kisa w te konn fè pou Bondye ou pa fè ankò? Oubyen kisa w te Bondye te toujou met nan kè w pou fè pou l ou pa fè l? Konbyen fwa Bondye voye moun rale zòrèy w pou di w, monchè sa w fè a l pa bon. Mennen yon vi ki dwat, mennen yon vi ki sen, mennen yon vi sanktifye. Sispann pran tout jounen w, tout tan w ap pale bagay ki san sans. Mennen yon ti vi pou mwen non, apa w bliye m. Toutan Bondye ap rale zòrèy ou, apa w bliye m, apa w lage m, apa w pa sonje si m la. An nou priye mande Senyè a favè l. Seigneur Dieu fidèle, Dieu de grâce, Dieu de bonté. Nou vin devan w, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou pasyans ou, mèsi pou fidelite w. Mèsi Senyè, paske se yon Dye konsa ki te chwazi nou, se yon Dye konsa ki te kreye nou, se yon Dye konsa ki pèmèt ke n ap egziste. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi paske w dakò kreye nou pou nou viv etènèlman. Lòm nan lè l fè yon bagay, se bagay efemè, bagay k ap pase pou yon ti tan. Men ou menm ou kreye nou. Non sèlman ou mete nou anviwònman pou prepare etènite nou. W aprann nou pou n konnen gou sa, gou bèl kay, gou bèl machin, men sa sa vle di, menm sa poko anyen. Se yon preparasyon pou etènite a. Se montre w ap montre nou wi. Vini non pitit mwen, lakay mwen genyen pi bon ke sa toujou. Senyè, malgre sa, anpil nan nou pa aksepte. Gloire à Dieu. Papa, nou mande w favè w, nou mande w gras ou aswè a, tanpri souple. Fè nou gras pou n ret nan volonte w non. Fè nou gras pou n rete lakay nou. Regarde, cher Seigneur, si nous sommes sur mauvaise voie, conduis-nous sur la voie de l'éternité. Regarde, cher Seigneur, Seigneur, genyen nan lavi nou, se konpòteman nou, se jan nou pale, se jan nou aji. Ki fè anpil moun pa ka vin swiv ou. Sa vle di si nou la, nou menm olye pou nou rale moun, n ap pouse moun, nou pa ka espere yon etènite. Paske nou pa fè preparasyon sèl sa vre. Fè nou gras non. Retire espri, Senyè, dògèy nan nou. Retire espri, Senyè Dye fidèl, dezobeyisans nan nou, retire espri rankinye nan nou, retire espri dògeyis, Senyè Dye fidèl, egoyis nan nou, retire, retire nan nou, espri de repwòch nan nou, Senyè, retire. Jezi! Tanpri souple, men n ap leve men devan majeste w agneau imole a. Ou te mouri nan plas nou pou nou te ka gen lavi, Senyè Dye fidèl. Si se pa gras a ou, Senyè, nou ta ale deja. E sa k fè aswè a nou vin adore w, nou vin onore w, nou vin glorifye non w, pawòl sa yo nan 1 Jan, nou ka pataje avèk byeneme yo, menm nan lavi pa nou. Tanpri souple, Pastè Jean Marie ap mande w gras, Senyè, nan feblès li. Sè Sarah ap mande w favè nan feblès li. Frè Billy ap mande w favè nan feblès li. Mwen menm, sèvant ou ap mande w favè nan, Senyè, nan prezans ou. Anpil lòt moun ki sou Gloire à Dieu! Jete rega favorab ou sou nou, non Senyè. Tanpri, tanpri, se sèl ou k ka restore moun, se sèl ou k ka rejenere moun. Gloire à Dieu! Se ou gen kapasite a. Senyè, gen moun ki sou liy nan, yo te nan wout la deja, men yon desepsyon, yon bagay yon moun te di yo, yo di y ap kite sa, ebyen aswè a, Senyè Dye fidèl, nou di venez à moi, venez à moi, venez à moi, ebyen Senyè nou rale yo devan twòn ou papa. Vizite. Senyè si gon moun ki gon bagay depi lontan lap chache lakay ou poko jwenn, bal pasyans poul konnen se prepare wap prepare l. Oubyen se bay ou pap bay li tou paske w pale tout fason. Men sèl sa n konnen wap travay nan enterè nou paske nou se pitit ou, nou kreye a imaj ou. Pè, se dezi nou wi pou nou wè glwa w. Se dezi nou wi pou nou fè volonte w. Se dezi w Senyè, otè a chante l di sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami moun, mwen vle sanble Jezi. Lemonn vle mwen swiv plezi li, men mwen pito swiv Jezi. Amen. Oh Senyè wi nou pito swiv ou nan doulè a, nou pito swiv ou Senyè Dye fidèl, menm lè nou pa ta posede yon milyon nou prefere swiv ou paske swiv ou se viv etènèlman. Gloire à Dieu. Kouvri nou avèk favè w. Kouvri nou Senyè avèk favè w. Kouvri nou avèk favè w. Kouvri nou avèk favè gras imerite w. Kouvri nou Senyè Dye fidèl. Tanpri souple. Jezi. Fè nou gras non Senyè, fè nou gras, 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 fè nou gras Senyè. Fè nou gras Senyè. Tanpri nou priye w, nou mande w favè w, nou mande w touche, nou mande w onksyon, nou mande w lòt dimansyon. Si gen moun ki pa t konprann vi yo, ki pa t konprann rezon fè y ap viv, fè yo konprann, ouvri zye yo, ouvri antandman espirityèl yo. Senyè, si gen moun, wadèwa te pèdi vizyon yo lontan, nou mande o non de Jezi ke ou touve vizyon yo bak aswè o non de Jezi. Senyè, si gen moun nan ki te gen favè, ki te gen gras pou te ede moun, ki te kite sa, ke espri sa nou chase l, lèfini ke moun nan retounen nan nòmal li ankò. Senyè, gen moun nan ki se preche l te konn preche pou ou, lèfini l tande y ap pale de sa, yo di pastè yo l vle kite sa, nou chase espri sa, ke l retounen pale pou ou ankò. Senyè, gen moun nan te gen don de gerizon, li kite sa, gen twòp moun k ap soufri legliz, nou mande o non de Jezi, ke w soufle onksyon gras sa sou li ankò, remodle li, tankou w pa ka modle, bay fòm ke w vle a. Gloire à Dieu. Nou mande w favè, nou lavi nou nan men w Senyè, nou konte sou ou. Nou pa priye w paske nou konn priye oubyen nou bon ni nou diy non, men nou priye w nan non pitit ou Jezi ki viv e k ap renye au siècle des siècles. Gloire à Dieu. Bondye beni w. Bondye beni w, sè Naomi. Bondye beni w. Gloire à Dieu. À demain si Dieu veut. M pa konn si w te gen, m pa konn si w te gen yon dènye mo w t ap di pèp la anvan w ale. Demen si Dye ve, nou salye pastè Jean Marie, zanmi nou ki di l ap tann nou Connecticut. Pastè Jean Marie ou konnen, zanmi pa nou ye. Gloire à Dieu. N ap lapriyè, nenpòt lè a nou prè pou n ale. E nan emisyon an tou n gen pou n pale, sè Sara bezwen w tou. Amen. Bondye beni w sè Naomi pou pawòl sa ou di sa. Bondye beni w. Pou moun ki gen kapasite, ki gen gras, met tèt nou ansanm pou levanjil avanse. Gloire à Dieu. Nou salye w nan non ke k ap viv du côté de Florida. Nou salye yo. Nou di yo ke Bondye beni yo, ke l rekonfòte nou. Share live la, kòmante, like, si w gen yon kesyon, w gen yon bagay kèlkonk, n ap tann ou. Ke Bondye beni w. N ap priye pou ou, priye pou nou. Gras. Bondye avèk ou, bòn sware. Gloire à Dieu. Bondye beni w, sè Naomi. W ap la demen si Dye vle avèk nou? Wi, tout semèn nan. Oh, tout semèn nan. Ou te di m sa, ou te di m semèn sa ou off. Sa vle di ou lib pou bay levanjil la. Non, jan schedule travay mwen tonbe, m gentan vini, m ap gentan fè preparasyon, m ap gentan, m ap ka gentan monte. Ok, ok, dakò. Bondye beni w, nou kontan. Bondye beni nou. Nou kontan, nou kontan sa. Bòn sware. Ou menm tou, sè m nan. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Ban m levanjil. Toutan m ap viv, ban m levanjil. Se te sè Naomi. Sè Naomi ki te avèk nou la nan radyo a, ki t ap pote de bèl pawòl pou ou la, mo de rekonfò, lè m di w sa, bon bagay. Epi sèvant lan fè yon bon lajan lapriyè nan radyo a. Ou menm ki t ap koute radyo a, kèlkeswa kote w te ye, ou te lakay ou, ou te sou Facebook la anba live la, ou te anba live pòs radyo a, Bondye beni w. E m kwè ke si w pa t rate sa, konnen w te bon, ou te jwenn bon jan levanjil la. Nou pral kontinye adore avèk Sè Rose, ban m ansyen levanjil la, m ap mande w pandan w ap tande chante sa a, ou menm gen yon rekèt priyè, ou kapab ekri nou anba live la, oubyen ou kapab rele nan radyo a tou, pou w mande lapriyè. Nimewo radyo a se 973 780 64 05. 9 73 780 64 05. 9 73 388 61 54. 9 73 388 61 54. Ou kapab rele nan nimewo sa, si w gen rekèt priyè, ou ta renmen nou ede w priye. Ou kapab rele nan nimewo sa oubyen ou menm k ap gade m anba live la, ou kapab ekri nou pou nou kapab leve w nan lapriyè paske nou pral fè dènye rekèt priyè nou la, priyè delivrans, deblokaj, ou menm gen yon dosye devan Letènèl, nou prè pou nou ede w priye. Bondye beni w, nou pral kontinye adore avèk Sè Rose. Ou menm ki ta renmen temwaye, ou kapab rele demen si Dye ve paske li gentan fin two ta la. Mwen gon moun ki t ap rele m la, m pa konn kisa l t ap di m, m ap di w demen ou kapab rele nan nimewo sa a, 973 780 64 05, demen, pou w temwaye oubyen si se yon demand de priyè w ap fè. Si se yon demand de priyè w ap fè, ou kapab resone m ankò. Men si se temwaye w ap temwaye, ou kapab rele demen si Dye ve a menm lè a, 973 780 64 05, 973 388 61 54. Ou menm k ap gade mwen anba live la, ou kapab ekri nou pou nou kapab ede w leve w nan lapriyè. Ok, stasyon radyo a, si w pa ta vle swiv nou anba live la, stasyon radyo a se www.radiopassion.org. Sa se site la, ou kapab klike sou li epi w ap tande nou nòmalman dans le nom de Jésus. www.radiopassion.org. Bondye beni w. Nou pral adore avèk Sè Rose. Pandan n ap adore a la, ou kapab rele pou w mande priyè oubyen ou kapab ekri nou anba live la. Bondye beni w. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Nou pral adore avèk Sè Rose. Ban m ansyen levanjil la. Gloire à Dieu. Si j'annonce l'évangile, ce n'est pas pour moi un sujet de gloire. Car la nécessité m'en est imposée. Et malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile. 1 Corinthiens 9, verset 16. Depi lontan nou toujou ap tande moun ap pale de ansyen levanjil la, men kounye a mezanmi ann sensè, se levanjil modèn nan k ap mennen. Nan levanjil modèn nan sa nou wè, yo pran Sentespri yo depòte l, tout pou vle chèf ak pwòp konesans yo, lachè pa ka mennen legliz Bondye. Ban m ansyen, ban m ansyen, ban m ansyen, ban m ansyen, mezanmi lè pou nou tande, mezanmi lè pou n aksepte. Mezanmi li lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Men yon bagay ki fè m lapèn anpil, pou n pa preche pou n ap sove ankò. Se chita bay mesaj benediksyon. Poutan se zafè pa yo y ap regle. Bliye lajan ban m ansyen levanjil la. Anndan legliz gen twòp maladi. Li lè li tan pou n bay bon levanjil la. Met vitriyòl pou maleng yo geri. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Kretyen louvri zye n pou nou wè, bagay yo vin dejenere. Gason djèd de grenn zanno sou chè, medam yo menm pa vwale tèt yo. Moun yo nan tout dezòd yo sou chè, yo. Yo nan plas se yo k ap dirije. Yo voye sa Labib di yo jete. Se pa sa 1 Korentyen 11 di. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Gen anpil nan nou k ap koute m la. Sonje trè byen lè nou te Ayiti, nou te danble nan ansyen levanjil la. Moun te konn wè laglwa Bondye nan nou. Nou vin pati pou peyi etranje. Nou troke levanjil la pou dola, pou rezidans, bèl kay avèk oto. Bouch nou fèmen, n pa ka preche ankò. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Glwa a Dye, ban m ansyen levanjil la avèk Sè Rose. Ansyen levanjil, glwa a Dye. Ansyen levanjil k ap mennen nou nan syèl. Alelouya, glwa. Rete branche, nou pral fè priyè final talè. Glwa a Dye. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Ou vin legliz pou adore Bondye. Ou chita w ap tèks nan telefòn. Mesaj preche ou pa tande anyen. Ou bliye si w gen yon nanm a sove. Mòd la poko parèt nan lemonn. Li gentan antre anndan legliz. Women 12 vèsè 2 a di nou: Depi w konfòme pa w si ap prezan. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Jodi a gon levanjil fanatik. Moun k ap preche verite yo pouse l. Yon lòt te mèt nan tout sa ki pa bon. Paske se moun pa yo yo apresye l. Levanjil syèl pa nan fanatik. Bay levanjil la san patipri. Kanpe pou Jezi devan lèzòm. Li va kanpe pou ou devan Papa. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Mezanmi, koute m byen. Ansyen levanjil la. Ou wè afè ansyen levanjil sa m ap pale la. Petèt ou ka pa konprann. Ou ka panse sè Rose ap pase pou pi bon. Se pa sa ditou. Men si ou menm, mwen menm nou te pran eta konsyans jan n ap viv la, nou ta wè nou merite pou nou rele anmwey ban m ansyen levanjil la. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Ban m ansyen, ban m ansyen. Ban m ansyen, ban m ansyen. Mezanmi, lè pou nou tande. Mezanmi, lè pou n aksepte. Mezanmi, lè pou nou dakò. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Pinga w move, fòk ou aksepte. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Pinga w nève, fòk ou aksepte. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Pinga w boude, fòk ou aksepte. Se li menm k ap mennen nou nan syèl. Dye, ban m ansyen, ban m ansyen, ban m ansyen levanjil la, se li menm k ap mennen nou nan syèl. Gloire à Dieu. Nou pral priye, nou pral fè priyè final. Gloire à Dieu, nou pral fè priyè final. Rekèt priyè yo silvouplè, map tann rekèt priyè yo. 10 minit pou priyè yo kòmanse. Gloire à Dieu. Ekri m sou WhatsApp mwen. Rekèt priyè, rekèt priyè. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ann ale la, ann ale la, nou pral priye, nou pral priye. Rekèt priyè, rekèt priyè, rekèt priyè. Oh Lord. Ekri anba live la ou menm ki bezwen lapriyè. Paske m pral site non moun ki ekri m yo la. Gloire à Dieu. Rekèt priyè, rekèt priyè. Moun k ap gade m anba live la, ekri anba live la. Nou bezwen lapriyè, paske nou pral leve moun yo nan lapriyè. Moun ki gen pwoblèm dosye bloke, pwoblèm imigrasyon, pwoblèm fwaye, pwoblèm gerizon, pwoblèm debloke. Nou bezwen lapriyè, ekri non anba live la. Paske m pral fè lapriyè pou moun sa yo. Alelouya, glwa, li ka fè l. Li konn fè l, l ap refè li ankò. Gloire à Dieu. Rekèt priyè, rekèt priyè. Ou menm k ap tande m lakay ou a, m ap rele nan radyo a 973 973 780 64 05. 9 73 780 64 05. Ou menm ki anba live la, ou kapab ekri nou anba live la paske nou pral priye pou moun ki gen nesesite, pwoblèm delivrans, pwoblèm debloke. Alelouya, glwa. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Rekèt priyè yo, 10 minit, priyè pral kòmanse. Gloire à Dieu. Oh Lord. Ann chèche Bondye. Se sou sofa w la, kote lakay ou, ap tann mizik la ankò. Ann chèche Bondye. Gloire à Dieu. L ap refè li ankò. Gloire à Dieu. L ap refè li ankò. Alelouya, glwa. L ap refè li ankò. Nou pral kòmanse site non moun pou nou priye yo. Gloire à Dieu. Nou pral priye. Gloire à Dieu. Bondye beni w. Gloire à Dieu. Nou pral priye. Li soufle sou mwen. Gloire à Dieu. Alelouya. Lavi mwen pa yon aksidan. Gloire à Dieu. Lavi mwen pa yon aksidan. Lavi mwen pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou mwen. Sa mwen dwe Nou va priye pou Daline Boyer. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou Vladimir Boyer. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou Samuel Pierre. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou Esther Pierre. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou Jonas Jean-Baptiste. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou sè Misila Jupiter, avèk fanmi li, avèk de pitit fi li yo. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou Évangéliste Casimir. Bondye beni w. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou Lona Joseph. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou Wesley Joseph et sa famille. Nou pral priye pou PDG Radio a, Ronald Nicolas, Bondye beni w. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou Joseph Royer. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. 2 minit, priyè a pral kòmanse, 2 minit. Nou pral priye pou sè Misila Jupiter, avèk fanmi li, avèk de pitit li yo, délivrance, déblocage, dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Nou pral priye pou tout sa, nou pral priye pou ka imigrasyon. Paske gen moun ki di sa, yo gen pwoblèm dosye yo anbasad. Nou pa janm tande anyen. Nou pral priye pou sè Finette Benoît. Délivrance, déblocage, dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Nou rete yon minit pou priyè a kòmanse. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Yon minit priyè a pral kòmanse. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Nou pral priye. Gloire à Dieu. Nou pral priye dosye migrasyon. Dosye fwaye gen pwoblèm. Se pou moun sa yo nou pral priye. Dosye maladi. Bezwen gerizon. Gloire à Dieu. Granmèt. N ap salye Love Richie et sa famille. Bondye beni w. N ap salye sè Lia, Bondye beni w. Gloire à Dieu. Mwen p ap plenyen, mwen p ap rele. Pa plenyen, pa enkyete. Kontwòl lavi w li nan men Yahweh. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu, nou pral priye. Si w wè m pa site non w, se paske m pa gen non w. Men m konnen Bondye ap beni w kanmenm. Nou pral priye pou gerizon, delivrans, deblokaj. Gloire à Dieu, pwoteksyon, pwosperite. Se lapriyè sa ke nou pral fè dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Lavi w pa yon aksidan, tande. Lavi w nan men Bondye. Nou pral priye. Fèmen zye w kote w ye lakay ou a. Mete w disponib. Alelouya. Gloire à Dieu. Lavi mwen pa yon aksidan. Gran Dye Jewova, Papa nou ki nan syèl la. Nou di w mèsi pou tout sa w fè e pou sa w ap kontinye fè. Kote ke w pèmèt nou reyini ankò yon pwochèn fwa nan prezans ou. Gloire à Dieu. Paske w se yon Dye, ou se yon Dye de gras, ou se yon Dye de bonte. Nan moman sa a, m ap leve oditè, oditris nou yo, kèlkeswa kote y ap tande nou an, kèlkeswa kote yo ye, yo te mèt anba live la. Si yo kapab rete ap gade nou anba live la, se paske yo bezwen w, se paske y ap chèche w, menm jan emisyon an di, ann chèche Bondye. Nan moman sa a, nou tout gen diferan pwoblèm. Chak moun k ap koute m la, yo tout gon diferan pwoblèm. Nou tout pa gen menm pwoblèm. Nou chak gon diferan pwoblèm. Men nan moman sa a, Jewova, m ap mande w pou pran ka pwoblèm sa yo an konsiderasyon. Premyèman, m ap leve pwoblèm maladi yo nan men w. Gen ki malad dè e dè zane. Y ap swiv doktè sou doktè, y ap pran medikaman sou medikaman. Pa gen anyen ki janm rezoud. Pa gen okenn solisyon ki janm pote. Doktè pa kapab fè anyen pou yo. Men nou remèt maladi sa yo nan men w, kèlkeswa tip de maladi l te ye a. Pirifye san yo, pirifye zo yo, pirifye mwèl yo, pirifye chè yo. Bondye, m konnen w kapab. Gerizon total dans le nom de Jésus. Gerizon total dans le nom de Jésus. Kèlkeswa tip de maladi a, kote w ye lakay ou a, manyen kò w, manyen tout kò w, manyen tout kò w, manyen tèt ou. Kèlkeswa kote w malad la, manyen kò w, manyen kò w, manyen kò w, manyen kò w. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Kèlkeswa kote w malad la, kèlkeswa kote w malad la, poze men w. Se men Bondye k pral nan plas kote w mete men pa w la, se pa men pa w k ap la, men se men Bondye. Poze men w kote w malad la. Que le roi de gloire fasse son entrée. Que le roi de gloire fasse son entrée. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ailes m'environnaient et m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les détaille en pièces. Gloire à Dieu, manyen kò w kote w ye a. Prière de guérison. Gloire à Dieu, manyen kò w kote w ye a. Manyen kò w kote w ye a. Manyen kò w kote w ye a. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Manyen kò w kote w ye a. Guérison dans le nom de Jésus. Guérison dans le nom de Jésus. Alléluia, gloire. Guérison dans le nom de Jésus. Guérison dans le nom de Jésus. Guérison dans le nom de Jésus. Maladi nan vant. Guérison dans le nom de Jésus. Maladi nan tèt. Guérison dans le nom de Jésus. Guérison dans le nom de Jésus. Maladi nan zye. Guérison dans le nom de Jésus. Maladi nan vant, maladi nan sen. Kis nan sen. Au nom de Jésus, nou chase w dans le nom de Jésus. Maladi vant fè mal, nou chase w dans le nom de Jésus. Maladi do fè mal, nou chase w dans le nom de Jésus. Maladi ren fè mal, nou chase w dans le nom de Jésus. Maladi pye fè mal, nou chase w dans le nom de Jésus. Alléluia, gloire. Que le roi de gloire fasse son entrée. Que le roi de gloire fasse son entrée. Ailes m'environnaient et m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les détaille en pièces. Manyen kò w kote w ye a, manyen kò w, guérison totale dans le nom de Jésus. Guérison totale dans le nom de Jésus. Guérison totale dans le nom de Jésus. Alléluia, gloire. Alléluia, gloire. Alléluia, gloire. Men Letènèl ap pase nan san w, l ap pirifye san w kounya la. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. L ap lave zye w kounya la. Gloire à Dieu. L ap manyen tout kò w kounya la. Dans le nom de Jésus, guérison totale dans le nom de Jésus. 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 Merci d'avance, Seigneur, pou gerizon. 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 Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Nan moman sa n ap pase, n ap manyen imigrasyon yo. Jewova, yon pwoblèm imigrasyon yo. Gen moun ki depoze dosye dèyè dèzane. Yo poko janm kapab rele yo. Gen sitou se malfektè ki fè yo poko kapab rele yo. Gen se zanmi ki mare yo. Gen se fanmi ki mare yo. Gen se jalouzi ki mare yo. Ki fè yo poko janm kapab rele yo pou yo pran viza yo pou yo pati. M ap mande w dosye sa yo kote yo mare a. Ale demare yo dans le nom de Jésus. Oh gloire. Ale demare yo dans le nom de Jésus. Gon ti pitit ki rele m, Jewova, m leve l devan w. L ap kriye, l ap rele, li di dosye li, li bezwen al jwenn manman l, li bezwen al jwenn papa l. Pwòp fanmi l mare l. Mwen m leve dosye sa yo nan men w dans le nom de Jésus. Regle dosye sa yo nan men w dans le nom de Jésus. Kote dosye pitit sa ye, al manyen l foure men w ladan l dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Manyen dosye sa dans le nom de Jésus. Dosye imigrasyon sa, li pa ka jwenn rezilta li. Manyen dosye sa dans le nom de Jésus. Kote kote maji sa kache a. Touche. Alelouya, glwa. Touche dans le nom de Jésus. Touche dans le nom de Jésus. Touche dans le nom de Jésus. Dosye imigrasyon ap manyen kounye la. Kèlkeswa dosye ou gen devan Letènèl la, l ap manyen kounye la. Manyen dosye yo dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. L ap manyen dosye la kounye la dans le nom de Jésus. L ap manyen dosye imigrasyon la kounye la dans le nom de Jésus. Alelouya, glwa. Dosye imigrasyon, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Yo poko janm kapab rele w. Bondye ap manyen dosye la dans le nom de Jésus. Bondye ap manyen dosye w la dans le nom de Jésus. Ou menm k Ayiti k ap soufri, k bezwen vin jwenn fanmi w, ou poko ka vin jwenn fanmi w, yo poko ka janm rele w. Bondye ap manyen dosye w la kounye la dans le nom de Jésus. Touche dosye yo dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, au nom de Jésus. Dife nan kan dyab la. Dife, dife dans le nom de Jésus. Dife dans le nom de Jésus. Dife dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Mèsi Seyè pou delivrans ou. Mèsi pou delivrans ou. Mèsi pou debloke ke w debloke papye sa yo dans le nom de Jésus. Mèsi pou delivrans ke w debloke papye sa yo dans le nom de Jésus. Mwen mèsi la tou gen k ap soufri pa bò isit nan peyi aletranje. Pwoblèm papye, pwoblèm rezidans. Yo poko janm ka rezide, y ap viv nan peyi a lontan. Mwen met ka sa yo nan men w, pran ka sa yo an konsiderasyon Bondye. Beni yo Bondye, fè des ouvertures pou yo. Ouvri chemen pou yo, pou yo kapab jwenn papye pou yo fonksyone nan peyi a dans le nom de Jésus. Se pitit ou yo y ap soufri. Yo gen pwoblèm papye, yo bezwen papye. Bondye, ou menm ki wè nan lye sekrè, ou menm ki kapab ale kote nou pa kapab ale, ou menm ki wè kote nou pa kapab wè, m ap mande w fè chemen pou moun sa yo pou yo jwenn papye, pou yo fonksyone nan peyi a dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Nan moman sa, Seyè, m ap leve fwaye yo devan w. Fwaye, fwaye yo devan w. Fwaye, ou se yon Dye de pè, ou se yon Dye de gras. Ou se yon Dye de pè, ou se yon Dye de gras, ou se yon Dye de bonte. Fwaye se bagay ke w renmen, inyon se bagay ke w renmen. Jewova prens de pè, mete lapè nan fwaye yo, mete lapè nan fwaye yo, mete lapè nan fwaye yo. Arete minote dans le nom de Jésus. Arete minote dans le nom de Jésus. Arete minote dans le nom de Jésus. Jewova prens de pè, soufle, soufle lapè nan fwaye yo, soufle lapè nan fwaye yo, soufle lapè nan pitit yo, soufle lapè nan mezon yo dans le nom de Jésus. Mèsi pou lapè ke w fè nou kado. Mèsi. Mèsi pou lapè. Mèsi pou lapè ke w pral bay fwaye yo. Mèsi pou lapè ke w deja bay fwaye yo dans le nom de Jésus. Nan moman sa, Seyè, nan moman sa, Seyè, nou leve fwaye yo nan men w. Ou kapab, ou menm ki se yon Bondye kapab bay solisyon. Kèlkeswa solisyon ou kapab bay li dans le nom de Jésus. Nou kwè ke w ap reponn nou. Nou kwè ke w deja reponn, deja rezoud pwoblèm fwaye sa yo dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Nou leve tout timoun yo devan w, tout anfan, tout bebe, nou leve yo devan w, fanm, lè fanm ki ansent, nou leve tout fanm ansent yo devan w. Fanm ki ansent yo, mande w va pwoteje bebe sa nan vant yo. Kote yo ye a, yo lakay yo, pa konn kote yo ye, men touche vant yo. Mande w ba yo solisyon. Fè yo akouche, fè yo akouche pitit la trè byen dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Fè yo akouche tout pitit la trè byen dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Nan moman sa, Seyè, nou leve dosye travay yo nan men w. Dosye travay Ayiti yo, dosye travay aletranje yo. Gen moun ki Ayiti, ki depoze CV tout kote, yo poko janm kapab rele yo. Dèfwa ke yo konn rele yo, pa dakò pou yo nan koripsyon. Paske se yon peyi de, se yon peyi kote ke si w pa aksepte fè yon bagay, ou p ap kab jwenn travay ladan l. Bondye, m leve pran ka sa yo, pran ka sa yo an konsiderasyon. Men dosye travay moun Ayiti yo, m leve devan w, Bondye. Yo leve chita, leve chita, dòmi, manje. Si moun laba pa voye ba yo, alelouya glwa, yo p ap manje, yo p ap bwè. Pran ka moun sa yo an konsiderasyon, Jewova. Fè yo jwenn travay pou yo travay, pou yo kapab ede tèt yo, pou yo kapab ede fanmi yo dans le nom de Jésus. Mwen leve moun New York yo nan men w, moun aletranje yo nan men w. Kote ke gen ki vini k ap chache travay, travay yo vrèman bezwen, yo poko kapab jwenn li. M ap mande w Jewova, pou fè des ouvertures pou yo, fè yo jwenn travay. Sa ke yo te revoke, fè yo jwenn travay yo ankò. Paske lè yon moun p ap travay nan Ozetazini, sa vrèman di, sa vrèman tris. Gloire à Dieu. Pran ka travay yo an konsiderasyon. Ayiti kòm aletranje. Ou menm ankò te di nan lapawòl ou, si nou pa travay, nou pa dwe manje. Parese pa dwe manje, ebyen moun yo bezwen travay. Yo depoze dosye, yo chache travay maten kòm aprèmidi, men yo pako janm rele yo. Tanpri Jewova, pran ka travay yo an konsiderasyon. Beni yo abondamman. Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Nan moman sa m ap leve tout pitit ou yo, pitit fi w, pitit gason w yo nan men w Bondye. Gen k bezwen yon moun ki pou fè vi yo. Gen k bezwen moun ki pou fè vi yo. Yo poko ka jwenn moun ki pou fè vi yo. Gen k di, O Bondye, lajan ap moute sou tèt mwen. Kote m pral jwenn moun ki pou marye avè m? Kote m pral jwenn moun ki pou fè vi avèk mwen? Men Jewova, bagay sa yo, se ou ki gen kontwòl yo. M ap mande w mete moun pa yo a sou chemen yo. Fè yo kwaze avèk moun pa yo a, afenke yo va fè vi yo dans le nom de Jésus. Beni yo an abondamman. Beni tout oditè k ap koute m lakay yo. Beni tout oditris k ap koute m lakay yo. Kèlkeswa yo te sou live, sou Facebook la. Kèlkeswa yo te sou site radyo a, yo t ap tande mwen. M ap mande w beni moun sa yo an konsiderasyon. Pran ka moun sa yo an konsiderasyon. Gloire à Dieu. Nan moman sa, Bondye, m ap leve emisyon Ann Chèche Bondye a nan men w. Beni emisyon sa a. Beni emisyon Ann Chèche Bondye a kote ke ou bay. M ap mande w beni, beni emisyon sa a an abondans. Beni stasyon radyo Pasyon. Beni stasyon radyo Pasyon. Ouvè pòt pou radyo a. Beni radyo an abondamman. Dans le nom de Jésus. Beni nou an abondamman. Beni tout anplwaye k ap travay nan radyo a an abondamman dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Leve sè Misi la nan men w. Bare l, kache l, kouvri l anba zèl de gras ou. Fanmiy li, pitit li, fè wout pou li kote l ye lòt bò a. Sa w wè l gen bezwen an, Seyè, fè sèvant ou kado l dans le nom de Jésus. Sè Misi la m leve l devan w. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu Jéhovah. Timoun li yo, bare timoun li yo, kache kouvri timoun yo anba zèl de gras li, dans le nom de Jésus. Mèsi pou sè Naomi, kote fè l, ou te fè l rele nan radyo a, li te bay des mots de réconfort, li te pale de ou menm. M ap mande w beni l an abondamman. Kote ke li va jwenn plis toujou pou l kontinye pataje avèk nou, dans le nom de Jésus. Nou priye w konsa, nou pa diy, nou merite. Mèsi dèske w fè travay ou pase trè byen. Mèsi tout bagay te pase trè byen, dans le nom de Jésus. Oh gloire à Dieu, m leve frè Vladimir devan w. Beni l, bare l, kache l kouvri l anba zèl de gras ou. Prosperite dans le nom de Jésus. Gloire à Dieu. Joseph Gladison Poirier, protection dans le nom de Jésus. Protection dans le nom de Jésus. Nou priye w konsa, Jéhovah. Nou pa bon ni nou merite, men nou priye w dans le nom de Jésus. À lui seul la magnificence dans tous les siècles des siècles, au nom de Jésus. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Les auditeurs, les auditrices, Bondye beni yo. Se emisyon Ann chèche Bondye ki te lakay ou aprè midi a. Nou pral ale, emisyon an fini. Mwen swete ke ou rete beni. Que le roi de gloire fasse son entrée. Ou p ap mouri, w ap viv pou rakonte mèvèy de Letènèl. Ou p ap mouri, w ap viv pou rakonte sa Bondye fè pou ou. Kote w ye lakay ou a, Bondye beni w. Kote w sou Facebook la, Bondye beni w. Gloire à Dieu. Nou ale, emisyon ap kontinye demen si Dieu veut a 8 è 30. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Youn di lòt, di zanmi w pou tande Radio Passion chak aprèmidi a 8 è 30 dans le nom de Jésus. Ann chèche Bondye ansanm. Se non emisyon sa nan Radio Passion. Ann chèche Bondye ansanm. Babay tout moun. Bondye renmen w. Rete avèk Jezi. Babay. Ke Bondye beni Ayiti. Bondye fidèl, l ap akonpli pwomès li anvè mwen. Paske m ap viv pou li.